Kadilak al ba yo met rikòd sou li nan prizon. Lapolis ap kouri dèyè Kadilak, Kadilak pa kanpe. Oh oh. A men Kadilak. Ki zen sa? Sa Joupit gen, Joupit Desalin? Joupit? Bon, sa Joupit gen, Joupit cho konsa mezanmi, Joupit ap kouri devan lapolis nan Florida. Joupit genlè pa etidye. Joupit pa kanpe non. Joupit pa kanpe, kounye a m tande Joupit oblije bay 3000 dola, 2000 konbyen dola pou yo lage Joupit. Joupit, sa w gen Joupit? Joupit? Kijan l rele Joupit ti mwen? Guys, kòman l rele? Joupit. Èske se Joupit li rele lèzanfan? Ok, Joubit. Joubit Desalin. Lapolis arete Joubit Desalin, ta sanble nan Florida, e sa? Ebyen, Joupit, Joubit, lapolis t ap kouri dèyè Joubit, Joubit pa kanpe. Joubit pa kanpe, li gen dwa pa konprann podyab malere, li gen dwa pa konprann wi. Paske Joubit don't speak English, Isi a la, depi w wè lapolis, depi w wè lapolis ap fè wi, wi, ou wè y ap swiv ou, yo bay sinyal dèyè w, se kanpe. Konprann, petèt, yo gen dwa kanpe, yo mande w poze w ti kesyon, yo fè pale ansanm avèk ou, oubyen lè yo ap kouri, lè yo ap fè speed, lè yo ap lage a 100 000 alè. Konprann sa m di w lan? Lè yo ap lage a 100 000 alè, yo gen dwa fè ti kanpe w, yo gen dwa ap poze w kèlke ti kesyon pou w konnen poukisa ou t ap kouri konsa. Thank you Saint Juste, thank you so much. Jodi a la mwen vin pale de sitiyasyon.